anpil moun pa pale de bagay sa, mwen jodi a m vin pale de li. Nou menm mesye, nou menm medam tou, kòman nou santi nou pou n ap kraze yon relasyon, n ap bay manti, nou konnen se manti, pou jis yon ti pay monnen. Ou menm tou fanm, dèfwa jalouzi w la tèlman monte w, anbisyon lan tèlman monte w, ou chwazi bay manti sou yon jèn fi parèy ou, ou konnen sa w ap di a pa verite. Jis pou de twa kat, pou ti pay monnen. Oubyen tou, paske w bezwen nèg la, ou chwazi bay manti sou yon lòt fanm parèy ou pou nèg la ka vin pou ou. Hum Jodi a m vin di w sa. Sa w wè l ap fè pou fanm sa l avè l la, kòb ou wè l ap bay fanm sa l ansanm avè l la, kay sa ou wè l bay fanm sa l ansanm avè l la, machin ou wè li bay fanm nan, biznis m pa konnen tout bagay lan, al avè l pou w wè èske l ap fè yo pou ou tou. W ap bay manti jis pou w ka pran nèg la, w ap bay manti jis pou ti pay monnen an. Lè verite a, lè l vin konnen verite a, l ap gade w pou move moun, l ap gade w pou vye moun, e pa gen anyen w pral vin di moun sa l pral kwè nan ou ankò. So, medam, poukisa ou renmen nèg la, rive sou nèg la, di nèg la w renmen l, ou pa bezwen ap bay manti sou fanm parèy ou a. Paske li kite l, si w fè l kite l sa l t ap fè pou li yo, li pa pral fè yo pou ou. Non, li pa pral fè yo. So mesye ki enterè ou genyen pou ap bay manti sou yon fanm pandansetan ou konnen sa w ap di a se verite, se pa verite li ye. Nou menm tou mesye, kòman nou fè konsa tou? Èske w pa konnen si w nan relasyon ansanm avèk yon fanm, ou pa santi w konfòtab se kite l? Manti sa yo peye w ap peye moun sa pou l vin ba w manti an. Ou santi w konfòtab? Pa chèche sa w pa konnen. Sa w pa konnen pa deranje w, se sa w konnen ki deranje w. Ok. M wè nou pa pale de sa tou. Jodi a m vin pale de sa. Pitit sa a ou genyen an, ou konnen l pa pou nèg la. Ou menm tou jèn gason, ou konnen ou gen pitit deyò. Ou pa janm di madanm ou sa. Ou menm tou jèn fi, ou avèk nèg la, ou avèk lòt gason sou li. Si w santi w konfòtab a lòt nèg sa w gen an, poukisa w pa kite nèg sa a pou w al avèk moun sa w ye an? Poukisa w oblije ap kondwi plizyè moun alafwa? Epi lè w vin pran maladi, kounye a lè sa a ou pral rele tout sen, tout sesi, tout sela, men ou pa konnen si se volim pa bon an k sou ou a ki rann, ki mete w nan sitiyasyon sa a. Ou nan relasyon avèk yon moun, ou pa santi w konfòtab, ou santi w jwenn yon lòt ki konfòtab a ou menm, kite moun nan, pran moun sa a. Talè, ou konnen pitit sa ou genyen an cheri, li pa pou mari w. Ou konnen w avè nèg la, ou malad, poukisa w pa mete l alèz? Ou konnen w gon timoun deyò ou pa janm di madanm ou sa. Di madanm ou sa tande, pa kite se nan bouch moun pou l ap aprann ke w gen timoun deyò. Ok jèn fanm, sispann fè nèg la okipe pitit sa ou konnen k pa pou li a non. Sispann fè sa non. E ou konn sa k deranje m avè w, ou fin fè sa, ou pa chanje toujou non. Ou kontinye ap fè menm salte yo toujou. Kilè w ap pran konsyans? Si nèg sa yo bon konsa, poukisa w pa ret avè yo? Poukisa? Paske yo gen gwo bagay? Paske yo demontre w byen? Poukisa w pa di mari w ou renmen lè moun ap demontre w pou l demontre w tou? Why? Ou oblije ap viv nan manti konsa? Mezanmi medam, li lè li tan pou nou chanje bagay yo. Se nou wi k ap fè mesye yo pa kwè nan nou menm ki bon fanm konsa yo. Se nou wi ki rann bon fanm parèy mwen yo ap soufri jounen jodi a. Se nou wi ki fè gason pran tout fanm li mete l nan yon sèl panye a wi. Talè ou menm tou ki chwazi ap ba yon gason manti pou l ka vin avè w? Oubyen sa w ap di l yo la se jis pou l ka rayi moun nan? Ou santi w alèz pou w ap fè manti sou yon moun ou pa menm konnen? Dèfwa w rayi yon moun ou pa menm konn moun nan menm. Ou pa menm konn ideyoloji moun nan, ou pa menm konn kòman moun nan panse menm. Ou jis rete konsa w rayi yon moun, san w pa konn pase moun nan. Mesye dam, li lè li tan pou nou chanje nivo a tande. Sispann bay manti. Sispann bay manti non. Medam tou, medam yo tou, sispann fè nèg yo okipe yon seri de timoun ki pa pou yo non. Pran konsyans tande. M espere w aprè w fin gade videyo sa ou bay mari w verite tande oubyen w depeyize timoun sa ou pa pou li. Ou jis chwazi rete nan relasyon an petèt pou enterè, paske w wè nèg la gen yon kay, paske w wè l gen plizyè machin, paske w wè l gen yon biznis, paske w wè l ap travay di. Men ou konnen timoun ki nan ki l ap okipe yo pa pitit li. Ou pa janm ba l verite a yon jou. W ap ret tann se li k pou konn verite a ma chérie. Ou p ap janm di l si pitit sa l ap okipe a pa pitit pa l. Waw, m wè malè wi. Ou avèk nèg la, ou still ap kouche a ex ou? Si ex ou bon konsa ma chérie, poukisa w pa kite nèg la ou retounen a ex ou? Pou enterè, se sa w pral di m? Waw. Ou gen kè konsa pou w ap viv vi w konsa ma chérie? Waw. Mesye dam, li lè li tan pou nou chanje bagay yo wi. Kòkòt, pitit sa a w ap fè nèg la okipe w konnen l pa pou li a, di l sa tande.